Nou ap li rapidman, nou envite nou kapab kanpe, nous allons lire dans le livre de Jean, chapitre 3. N ap kòmanse nan vèsè premye, n ap rive nan 8 la. Donk, Jean chapitre 3, premye a 8. Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint, lui, auprès de Jésus de nuit et lui dit : Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit : En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit : Comment un homme peut-il naître quand il est vieux ? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître ? Jésus répondit : En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Ne t'étonne pas que je t'aie dit : Il faut que vous naissiez de nouveau. Le vent souffle où il veut, et tu en entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'Esprit. Parole du Seigneur. Nou kapab chita pou la gloire de Dieu. Ann nou di ansanm amèn. Amèn. Maten an, le Seigneur mete sou kè m pou m pataje ansanm avèk nou tèm sa a, le naturel, le surnaturel, son départ. Le départ, le début d'une vie surnaturelle. A supernatural life. A supernatural life. Yon vi surnaturèl. Kòman l kapab kòmanse? Le Seigneur Jésus-Christ, depi nan entansyon premyè li, li pa t janm kreye nou pou nou te viv yon vi natirèl. Sa k fè lè l fin fè lòm, la parole de Dieu dit que li soufle nan lòm. Li soufle li menm nan lòm. Pawòl Bondye menm anseye nan Women 8 vèsè 29 pou l di, Sila yo ke Bondye te konnen alavans, sila yo ke Bondye te koni davans, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son Fils. Car ceux qu'il a connus d'avance, moun Bondye te konnen yo. Se yon tèm ki fè anpil gè. Gen moun ki fè konnen ke tout moun ki wè k sove la yo, se Bondye ki te deziye l konsa, tout moun wè k ap pèdi yo, se Bondye ki vle l konsa. Donk, li fè yon seleksyon. Se sa yo di. Men nou menm n ap di dans la prescience de Dieu, li konnen tout moun k ap sove, li konnen tout moun k ap pèdi. Ebyen, byeneme, Labib di, moun ke Bondye te konnen anvan yo. Mwen menm ansanm avèk ou. La parole de Dieu dit que le Seigneur te predestine nou an Jezikri pou nou sanble avèk Jezi. Jezi pa t mennen yon vi natirèl. Donk, otomatikman, le Seigneur te chwazi nou pou nou sanble avèk Jezi. Donk, rapidman, nou kapab wè transfè de naturel a surnaturel. Kòman ou kapab mennen yon vi surnaturèl, ou an dòt tèm, an anglè, supernatural? Yo defini surnaturel kòm yon bagay lè lwa natirèl pa kapab esplike. Yon bagay ki depase kapasite natirèl nou, ki depase eksperyans nou menm kòm lòm. Yon bagay ki echape lè lwa natirèl. Se konsa diksyonè yo defini l. Lè nou resevwa Jezi kòm Sovè nou, premye bagay Jezi fè pou nou, lè nou rekonèt peche nou, se sa l di nan Jan chapit premye vèsè 12, sila yo ki resevwa Jezi nan lavi yo, sila yo ki tout bon dakò ke Jezi se Mèt yo, Labib di ke moun sa yo, Lesenyè fè de yo pitit Bondye. E se pa yon nesans natirèl non Lesenyè ba yo. Yon nesans sirnatirèl. Tout moun ke Lesenyè konnen yo. E se sa, li klèman di sa, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle, la parole, a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Si w avanse lèkti la, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de l'homme, de la chair, de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Donk sa vle di, otomatikman nou kwè nan le Senyè Jezikri, le Sentespri desann nan lavi nou kòm yon kado e li fè de nou yon èt sirnatirèl. Se konsa, se te toujou plan e te entansyon Bondye. Le peche vini kraze l, donk lè nou rekonèt peche nou, nou fè yon trade, nou di Senyè Jezi, mwen rekonèt mwen se yon pechè, mwen envite w nan lavi m, le Sentespri de Dye otomatikman li pran plas nan kwayan sa a. E Labib di li transfòme li, li fè l vin yon pitit Bondye. Ou menm maten an ke le Sentespri de Dye, ou si, se pa yon moun k ap di w non, ou si ke le Sentespri de Dye sele w, li fè w yon pitit Bondye. Leve men w di avè m, Beni swa Letènèl. Amèn. Ou menm ki kwè le Sentespri de Dye abite lavi w, sele w, ap travay, travay pwosesis de transfòmasyon nan lavi w. Leve men w avè m di, Beni swa Letènèl. Se byen malere, pandan anpil legliz, anpil moun vle viv yon vi senp, yon vi natirèl. E poutan nou gen de lit e de gè ki pa natirèl. Nou gen de lit e de gè ki sirnatirèl. Men mwen menm avèk ou, nou vle viv dans le naturel. Frè ak sè m yo, l ap difisil anpil pou nou pèse la gloire de Dieu. L ap difisil anpil pou nou benefisye benediksyon ak pwomès Bondye sou lavi nou si nou pa aksepte e bay plas avèk le Saint-Esprit de Dieu pou travay nou, pou fè nou sanble avèk Jezi. Konbyen moun ki vle sanble avèk Jezi maten an? Konbyen moun ki vle sanble avèk Jezi maten an? Konbyen moun nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt sitiyasyon, ou vle sanble avèk Jezi? Otè a di, sanble Jezi se dezi mwen. Nenpòt kote m ye, pa sèlman lè m legliz non. Gen moun se lè yo legliz yo ba w aparans yo sanble ak Jezi, men o pwofon se pa sa. Men mwen maten an, li ta bon pou di maten an mwen vle sanble avèk Jezi. Ou konn poukisa? Paske se te entansyon premyè Bondye. Car ceux qu'il a connus d'avance. Women 29. Le Senyè te predestine yo pou yo sanble avèk Jezi. Ou yon bèl bagay Bondye fè pou ou, byeneme. Ou yon bèl bagay. E ou ta chante di, Ala yon mèvèye, mèvèye jou. Chante l avè m non. Jou mwen p ap janmen bliye. M pa konnen non, m di m chante. Kè m te nan tenèb, pèdi nan labou. Fèmen zye w, byeneme, e kite pawòl sa yo ministè avè w. Ala yon zanmi ki gen. Li ban m. E li fè tout, e li fè tout tenèb, e li fè tout, e li fè tout, e li fè tout. An nou di amèn. Ah. Lè Jezi vin nan lavi mwen, li mete tout tenèb yo deyò. Sa la parole de Dieu dit, li transfòme nou nan wayòm tenèb la e li pase nou nan wayòm limyè la, lè la prezans du Saint-Esprit li menm nan lavi nou. La parole de Dieu fè konprann ke lè nou resevwa Jezi, le Saint-Esprit li abite lavi nou, li, le Seigneur ban nou la prezans du Saint-Esprit. Kèlke pa li di, l ap pi avantaje pou m ale. Si m ale, si m pa ale, Papa p ap kapab voye sa li te pwomèt la. Men kou m ale, li di yo lè l prale, li di, pa deplase non, byeneme. Pa fè wonn pòt non. Le Sentespri ke nou gen nan nou an se pou le sali. Men nou bezwen la pwisans di Sentespri pou nou kapab yon temwen pou mwen. Li di se pou sela, pa ale, rete la. Rete la nan lapriyè. E disip yo, lapawòl de Dye fè konprann ke yo rete pou 10 jou. Yo rete la, y ap lapriyè, y ap lapriyè. Labib di lè Jezi te resisite, apre anviwon 500 moun te wè l, right? Labib, moun avè nou? Nan 1 Korentyen 15, Labib di lè Jezi te resisite, anviwon 500 moun te wè l. Lè l ap bay kòmandman, m si ke l bay kòmandman ak tout moun sa yo. Men gen 10, gen 120 sèlman k rete. Pri a te twò long. E 10 jou t ap priye. Se 10 jou de priyè pou Lesentespri te parèt sou yo. San dout, nan 120, nan 500 an, petèt sou nevyèm jou a, y al fè wout yo. Petèt sou uityèm jou a, y al fè wout yo. Paske bagay sa pran twòp tan. Se san dout, se pa la Jezi ap voye l. Li t ap mye ke m al fè wout mwen. Pou n al preche levanjil la. 380 al fè wout yo. Se sèl 120 ki te resevwa la puissance du Saint-Esprit de Dieu. Byeneme, pou fè fas avèk sitiyasyon lavi sa a, ou bezwen la prezans e la puissance du Saint-Esprit de Dieu nan lavi w. Èske nou dakò sa m ap di a maten an? Le surnaturel. Kòman l demare? Kòman l kòmanse? Kisa l ye? Transfòmasyon sa a, la parole de Dieu dit, le Saint-Esprit de Dieu li la pou l fè nan lavi nou an, la Bib di ke li rele la nouvelle naissance. La nouvelle naissance. Se sa le Saint-Esprit de Dieu fè lè mwen ansanm avèk ou ap dakò kite l fè travay nan lavi nou. Li bay mwen menm avèk ou yon lòt vi. Li bay lespri nou ki te kowonpi, li bay lespri nou ki te pèdi kominyon li ak Bondye lavi ankò. Li bay lespri nou apeti pou les choses spirituelles. Lè la nouvèl nesans opere nan lavi nou, li bay lespri nou gou pou ladorasyon, li bay lespri nou gou pou la sanktifikasyon. Kòman ou ka fè mande yon moun ki pa ne de nouvo pou ap mande l pou l sanktifye l? What does that mean? Yon moun ki pa ne de nouvo, nan ki bagay adorasyon l ye? Nan ki bagay pri, nan ki bagay sentete l ye ansanm avè w? Se pa yon, sa, mo sa twò lou pou li. Li pa kapab konprann li. E sa Bib la di. Se yon nonm natirèl. Men la parole de Dieu fè konprann maten an, disponibilite. Frè Yves t ap ban m yon blag yè, m pa konn si l la. Alò m p ap site non sèvitè ki te ba l blag la, pou rezon sekirite mwen. Yon sèvitè ki di frè Yves li genlè ta vle fè yon de timoun ankò. Epi frè Yves di l, a kiyès w ap fè l? Men madanm sèvitè a te bò kote l, sèvitè a di, men faktori a. Sa vle di se madanm li ki faktori a. Epi ou konn yon bagay byeneme, faktori pou bay nouvèl nesans lan, se pa yon lokal. Faktori pou bay nouvèl nesans lan, se pa machin nan legliz pastè Jonas ap dirije a. Men faktori pou bay nouvèl nesans lan, se lè w dakò pou la prezans di Sentespri li fè demè li nan lavi w. Èske legliz la konprann sa m ap di a maten an? Èske legliz la konprann sa m ap di a maten an? Gen anpil moun apot Pòl te rive bò kote yo, li t ap pale yo de Sentespri. Yo di, nou pa menm, what is that? Nou pa menm tande pale si gon Sentespri. Se pa de moun legliz, byeneme, ki nan wot pozisyon, ki pa menm konn sa k rele Sentespri a. Ki pa menm yon jou gon rankont un à un, yon rankont pèsonèl avèk la prezans di Sentespri. E se sa ki bay rezilta legliz nou chikata konsa. Paske se peu de moun konprann la reyalite e le ministè di Sentespri nan lavi nou. Twòp nan nou depann de pwòp kapasite nou olye ke nou bay plas avèk la prezans di Sentespri. Men toutfwa, tèks la di maten an, sa Bondye te konnen alavans yo, li te predestine yo pou yo te sanble avèk Jezi. E maten se djòb pa w, ou menm ki rekonèt e resevwa Jezi nan lavi w, pou mande la pwisans, la prezans di Sentespri pou transfòme w e pou fè w sanble avèk Jezi. Legliz la maten an, Bondye beni w. Bondye beni w. E m ap di w sa, gade, parèt kòm yon bon moun pa vle di w ne de nouvo pou sa. Se sa anpil moun konprann pafwa mal. Paske m gon bon diskou lè m ap preche, sa pa vle di m ne de nouvo pou sa. Paske lè m ap dirije tout moun sou pye yo, sa pa vle di m se yon bon moun pou sa. Sa pa vle di m ne de nouvo pou sa. Lè m te lekòl, yo te aprann mwen, yo te di ke sitting in a church doesn't make you a Christian, as well as sitting in a garage doesn't make you a car. Chita legliz pa fè w kretyen pou sa, menm jan lè w chita nan garaj sa pa fè w machin pou sa. Èske legliz la konprann sa m ap di a la maten an? Bon, mwen mete l ankò, e m vle n konprann mesaj la maten an. Chita legliz pa fè w kretyen pou sa, menm jan lè w chita nan garaj sa pa fè w machin pou sa. Legliz la, si w konprann, di amèn. Se sèl lè you open up for the Holy Spirit to work in you e li fè w ne de nouvo. Gon chante ki di ne de nouvo pa pwisans Lespri Sen, li fè nou pitit Bondye. Ah, amour. Se sèten, bon, men si kòman sa te fèt? Travay sa nan yon ti moman. Lè nou repanti nan peche. Ankò, lè m konfese li e lè m konfese li. Fèmen je w, di sa, syèl la desann. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Lè Sovè mwen te sove pa lakwa. Peche, peche tout padone. Tenèb nan limyè tounen. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Frè m ak sè m yo, maten an, Lesenyè vle yon legliz sirnatirèl, yon legliz ki opere dans les choses de l'esprit, yon legliz ki posede les arts de l'esprit, yon legliz ki wetire gade vizyon, pèsepsyon natirèl li pou l di, Senyè, what is this? What do you want me to know, to learn from this? Yon legliz ki di, Sentespri de Dye, mwen vle w pran tout kontwòl de vi m. Se pa ni 15, ni 75, ni 95, ni 99 pousan, men a 100 pousan, mwen ouvri kè m ba ou. Paske la parole de Dieu fè konprann ke lè Jezi di, se pou mwen ale, e malgre m prale a, m p ap kite nou sèl, paske m ap tounen. E m ap tounen pou m, m ap tounen kòm yon konsolatè. M ap tounen, m p ap tounen òfelen, men m ap toujou ansanm avèk nou. Konbyen moun maten ki ouvri pòt kay yo pou le Sentespri de Dye? Konbyen moun maten ki kite espas pou Bondye fè wout nan lavi yo? Konbyen moun maten an, kite m di sa, ki pran le swen de leve le maten pou di, Sentespri, kisa w vle m fè maten an? Sentespri, ki wout ou vle m pran maten an? Sentespri, pou ki moun ou vle m priye maten an? Konbyen moun ki pran le swen pou di, Sentespri, it's between you and I. I wanna hear from you. Let me hear the direction that you have for me. Let me hear the word that you have for me. Let me see the way that you perceive for me. Sa, konbyen moun ki pran le swen pou mande Bondye direksyon sa yo? E lè l pa fèt, ou sijè blame kikonk, paske w pa pran responsablite w. Maten an, li bon pou nou sòti dans le naturel e pou nou pase dans le surnaturel. E pa paske Jonas ka fè l, men se le Sentespri de Dye. Èske w dakò sa maten an, byeneme? Se sa k fè, byeneme, nou tèlman pa bay plas ak Sentespri nan lavi nou. Nou ansanm, nou pa ansanm vre. Nou, gade, e paske ta nou, nou mande lesyèl, kòman, men nou mande pafwa kòman lesyèl fè gade. Li lè, li tan. Disip yo te fè 10 jou nan yon tèt a tèt. Lè yon ap priye, sa pa di yo priye twò fò. Yo ret ansanm. Epi ap tann pwomès la. Yo kwè l menm jan. Pou l fè travay nan lavi yo. Byeneme, maten an, ann ale avèk mwen, ouvè Bib ou nan Jan chapitre 3. Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème. La parole de Dieu dit Nikodèm se te yon chèf dè Jwif. Se pa mwen ki di sa non. Se te yon chèf dè Jwif. Yo di ke Nikodèm se te yon Farizyen. Yo esplike Farizyen yo se de moun ki te tèlman elve. Yo te separe, yo pa t viv kote tout moun, paske yo te twò sanktifye. E nèg yo te tèlman sen, pa gen moun ki bon pou yo. Dabò, yo ta menm fè konprann si w pa nan gwoup Farizyen oubyen Sadiseyen an, ou p ap sove. Se sèl gwoup sa a pou kwè ladan l pou rive sove. Labib di ke il paraît que Nikodèm wè kot Jezi pase, li wè les actes de Jésus. Li wè kòman Jezi opere. E Nikodèm gen yon ti kal konsyans nan li ki fè l konprann ke il paraît que sa l panse a se pa sa. Byeneme, san le Sentespri de Dye nan lavi w, sa w panse a se pa sa. Èske nou dakò sa m ap di a maten an? Tande, ban m di sa ankò. San la puissance du Saint-Esprit nan lavi w, sa w panse a se pa sa. Gwo pastè m panse m ye a, si Sentespri pa nan vi m, se nan betiz m ap pase moun. Bon dirijan, bon predikatè m panse m ye a. Bon mesye marye, bon madan marye m panse m ye a, si se pa Sentespri ki okipe lavi m, se nan betiz m ap pase moun. Byeneme, maten an li lè li tan pou nou fè menm jan ak Nikodèm. Nikodèm estime li nan erè. Nikodèm santi sèk li a ap kondwi l nan move chemen. Nikodèm santi patnè li yo, doktè de la lwa menm jan avè l yo, pa t mete l nan bon chemen an ditou. E misye fè yon jan, li vòlè yon ti dòmi. Olye pou l dòmi, m gen entansyon, m pa, alò, pa di bagay sa non, m gen entansyon, pandan Nikodèm ap eseye fè yon ti dòmi, m ap di w yon bagay, depi yon moun gen Lespri Bondye nan lavi w, tande sa m ap di w la, depi yon moun gen Lespri Bondye nan lavi w, ou pa an kominyon ak Bondye, ou pa fouti dòmi anpè. Yon moun gen Lespri Bondye nan lavi yo, yon moun gen Lespri Bondye nan lavi yo, y ap fè rèv menm. Tèlman y ap gonfle. Men Nikodèm santi yon bagay ki pa mache. Epi li di, m pa konnen, li pran ti lanp li, ti flach li, l al chèche kote mèt afè a ye. Le départ d'une vie surnaturelle doit commencer avec une rencontre personnelle à Jésus. Se sa maten Bondye beni w. Ou pale pou w gen yon vi surnaturèl, fò w jwenn avèk Jezi. Fò w jwenn avè l. Fò w jwenn avè l. E Jezi al kote l. Ou kapab konprann youn ki te vrèman, gade, ki te vrèman vèse nan la konesans dè lwa, men l pa t konn verite a. Maten an gade, ou wè tit ou genyen nan kominote kote w ye a, tit ke w genyen nan, dizon, nan òganizasyon ke w ye a, pa detèmine nivo Bondye ki nan lavi w. M se pastè senyè legliz la, sa pa vle di pou sela e mwen ki gen plis Sentespri. Non! A ka gen youn ki pi piti la, li konekte ak Sentespri a plis menm pase m. E konn sa m renmen? Pawòl Bondye di sa, li di, Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. E pa sou moun ki gason, e pa sou moun ki fi, men se sur toute chair. Menm jan, menm nivo. Pa gen kesyon de pastè kapab gen plis lespri, pa gen bagay konsa. Tout moun kapab resevwa la puissance du Saint-Esprit de Dieu pou yon temwen pou Jezi sou tè sa a. Nikodèm te nan erè. Li apwoche vè Jezi, paske pozisyon ke li te okipe pami Farizyen yo pa t kapab fè l youn ki fèt ankò. Nikodèm potko konnen vrè, dizon, rezon oubyen trik, oubyen li pa t konnen, dizon, mwayen pou mache nan le surnaturel la, malgre li te yon doktè de la lwa. Nan vèsè 2 a, Labib di konsa, li parèt devan Jezi pou l di, Jezi, gade, Rabi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu. Paske, Senyè, sa nou wè w ap fè la yo, tande byen wi, tande byen, men sa m renmen an. Sa nou wè w ap fè la yo, pèsonn pa ka fè yo si Bondye pa avè yo. In other words, Jesus displays what a supernatural life look like. M ap di sa ankò, Jezi, li demontre sa k rele yon vi sirnatirèl. Nan lavi Jezi sou tè a, yo te ka wè nan li youn ki pa menm jan avèk tout moun. E nou aple kretyen nan tan la, pa vre? Nou se, legliz la maten, Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Nou se kretyen, sa vle di nou se ti Kris. Èske menm jan Nikodèm te wè yon bagay ki pa sanble avèk yon òm natirèl nan Jezi a, èske kèlken dot, èske gen yon lòt moun ki kapab wè nan nou yon bagay ki pa sanble avèk nenpòt moun, yon bagay ki fè w pa sanble ak kikonk, pou di moun sa a, sèvant sa a, sèvitè sa a, se sèvitè Bondye l ye, sèvitè sa a, sèvant sa a, se moun sa a. Èske gen nan nou, èske gen yon endis konsa nan lavi w? Si w pa di moun wi. Si w pa di moun. Paske Nikodèm di, Senyè, Rabi, sa nou wè w ap fè la yo, sa pa bagay ki sot sou latè. Se bagay Bondye li ye. Èske gen nan nou legliz la, yon payen kapab wè Bondye nan lavi w? Èske yon payen kapab wè mach ou avè l pa menm jan? Èske yon payen kapab di, wè, malgre tou sela, fò m gen respè pou Byeneme sa, paske m santi l pa menm jan avè m. M santi l konekte nan yon sous ki pi wo ke sous pa m nan. M dwe respekte l. Lè m nan prezans li, m gon fason m dwe pale. Men, èske, men anpil fwa mwen avèk ou, nou tèlman vle alamòd, nou menm pale menm jan avèk payen yo. Nou pale menm jan avè yo. Nou abiye menm jan avè yo. Paske nou pa vle fè diskriminasyon. Nou sanble avè yo. Ou wè si Jezi te vin sanble avèk Farizyen yo, ou wè ka Nikodèm? Jezi mennen yon vi sirnatirèl e Nikodèm ka wè nan li yon egzanp ke l pa wè nan vi pa l. Li apwoche Jezi. Konbyen moun ki kapab apwoche w, byeneme, maten an, pou l ta di, Mwen wè Jezi nan lavi w? Konbyen moun ki kapab apwoche w pou l di, Mwen wè yon fe, mwen wè le Sentespri de Dye nan lavi w? Byenneme, maten an, fò nou fè yon jan, fò nou chanje paj la. Nou nan paj natirèl la twò lontan. E nou p ap kapab al twò lwen non, byenneme. Si nou pa degaje nou pou nou di, se le Sentespri de Dye, nou ba w kontwòl lavi nou. Transfòme m, fè m sanble ak Papa m. Amèn, legliz la, fè m sanble avèk Jezi. Nan tout sa m ye, fè m sanble avèk Jezi. Fè m sanble avèk Jezi lè m nan chanm mwen poukont mwen, lè m pa gen moun ansanm avè m. Fè m sanble avèk Jezi lè m devan ekran telefòn mwen. Fè m sanble avèk Jezi lè m ap kondwi, lè m nan travay, nan nenpòt dimansyon ke m ye. Fè m sanble avèk Jezi. E se Sentespri Bondye ki ka fè sa. Maten, byenneme legliz la, Bondye beni w. Anpil nan nou, nou vid. Nou vid. Nikodèm di vid sa a, mwen menm m pa konn pou tout moun, m ap sòti pami Farizyen yo. Gen anpil, se tris pou m di sa, men gen anpil legliz ki gen anpil ti gwoup farizyen ladan yo tou. E m ap di w sa maten an, du haut de la chaire, nenpòt kote w ta estime w nan sèk farizyen, kouri kite yo, vin jwenn Jezi w la, kite l transfòme w, kite l chanje w. Di mwen menm m pa vle rete kòm ipokrit sa yo. Men lavi m transfòme, m chanje pou m sanble avèk Jezi. Moun Jezi vin chache yo, moun ki sanble avè l, wi byenneme. A, legliz la, Bondye beni w. Moun Jezi ap vin chache yo, se moun ki konekte dans la puissance du Saint-Esprit de Dieu. Lè twonpèt la sone, pa nenpòt, se pa tout moun k ap tande l non. Se moun ki aktive dans le Saint-Esprit de Dieu. Le Saint-Esprit est là. Chante avè m, asanble a. Le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Saint-Esprit est là. Fèmen je w maten an. Fè yon priyè non. Di, mande le Saint-Esprit de Dieu pou l okipe lavi w maten an. Yon dènyè fwa. Le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Saint-Esprit, Esprit est là. Sa m renmen nan Nikodèm, li pa t gade pozisyon l pou l te di m se yon doktè de la lwa, m pa pral kot Jezi. Li pa t wont. Se yon bagay li te manke. Li te al jwenn Sovè a pou l te mete lavi l dwat ak Bondye. It's always good to make it right with Jesus. It's always good to make it right with the Holy Spirit. My teacher told me the Holy Spirit is always right. The Holy Spirit is always right. Toujou, Sentespri a pa janm manti. Li toujou dwat. Mwen avèk ou maten, byenneme, nou bezwen fè yon jan pou nou gide pa li menm, pou nou dirije pa li menm, e pou nou viv pou li menm. Legliz la maten, Bondye beni w. Bondye beni w. Vèsè 3, Labib di ke Jésus lui répondit, Jezi di l, Jezi di l konsa, En vérité, en vérité, je te le dis, si yon moun pa ne de nouveau, li p ap kapab wè wayòm Bondye a. Vèsè 3, Si yon moun pa ne de nouveau, sa k pase? Li p ap kapab wè wayòm Bondye a. Nan Lik 17, vèsè 21, Jezi di konsa, Gon moman k ap rive, yo p ap di nou, yo p ap di nou, yo p ap di nou li agoch, li adwat. Ou konn sa k fè yo p ap di sa? Paske wayòm nan ki bò? L ap nan mitan nou. Wayòm Bondye a kòman? Ki bò l ap ye? L ap nan mitan nou. Men, ou konnen, malgre l ap nan mitan nou, ou p ap kapab wè l si w pa fèt yon lòt fwa. Ou p ap kapab wè l si le Sentespri de Dye pa bay vi ankò avèk lespri w ki te dekonekte ansanm avè l. Sa vle di kisa? Le Senyè chaje avèk pwovizyon pou legliz la, men legliz la pa kapab grasp li. Legliz la pa kapab resevwa l. Tout sa legliz la bezwen pou l pwisan, li la. Tout sa legliz la bezwen pou l fonksyone nan le sirnatirèl, li alantou nou la, men legliz la pa ka wè l. Paske legliz la poko dakò vre dyòb plas le Sentespri nan lavi. Si w pa fèt yon lòt fwa, ou p ap kapab wè wayòm Bondye a. Sa pou san rezon, Jezi di avèk disip yo nan ansèyman li, chèche premyèman, sa l di? Wayòm dè sye e sa jistis. Se sa, chak maten ou leve, ou bezwen di, Senyè, kisa m kapab fè pou mwen akonpli, pou m mache nan volonte w maten an? Bon, m ale rapid. Vèsè 4, Nikodèm li di, Kòman yon moun kapab fèt yon lòt fwa lè l fin granmoun? Èske moun sa kapab antre nan vant manman l pou l fèt ankò? Ou wè, ou pa kapab konprann. Nan Women, nan 1 Korentyen 2 vèsè 14, Labib di konsa, Mais l'homme naturel n'accepte pas les choses de l'Esprit de Dieu. Nikodèm di, bagay sa w ap mande m, yon doktè de lalwa, wi, byeneme. Bagay sa w ap mande m la a, Jezi, kòman èske sa posib? Kòman sa kapab fèt? Langaj espirityèl lan twò wo pou Nikodèm. Byenke li se yon doktè de lalwa. Byenke li konn tout lwa a, ou ka mande l, li ka ba w tout. Se yon òm ki trè relijye. Men li pa kapab konprann les choses de l'Esprit de Dieu. Paske li toujou rete yon òm natirèl. Byeneme, gen pwovizyon Lesenyè ap voye ba ou, gen mesaj Bondye ap voye ba ou, ou pap kapab resevwa yo si toutfwa ou toujou rete nan stad lòm natirèl la. Sa k fè maten m ta bliye tout bagay, sonje, pou mennen yon vi sirnatirèl, fò w rankontre avèk Jezi. Fò w dakò li fè depo Sentespri a nan lavi w, pou transfòme w, pou fè w sanble avè l. Paske se te objektif Jezi. Si menm ke l te konnen alavans, li te gentan mete w nan yon pozisyon pou l fè w sanble avèk Jezi. Si w pa fèt yon dezyèm fwa, ou p ap kapab fèt, ou p ap kapab wè wayòm Bondye a. Nikodèm pa ka konprann sa. Nikodèm pa ka konprann sa. E li ap menm jan tou. Lè w gen lè w chaje ak kretyen, m pa di se isi a, nan legliz, de moun ki pa né de nouveau. Donk gen de langaj espirityèl w ap pale de konsekrasyon, la justice de Dieu, langaj sa twò lou pou yo, yo pa ka konprann li. Se twò lou. Maten an byeneme, nou bezwen tout bon kite le Saint-Esprit de Dieu transfòme nou, chanje nou. E sa m renmen an, Nikodèm te yon vye. Still, Lespri Bondye a kapab travay, transfòme l, fè l tankou yon ti bebe. Lè yon ti bebe fèt, li pa t la, li fèt parèt. Labib di ke li kapab pran ti tan pou l fonksyone nan timoun li. Men de jou an jou, ou wè ti bebe sa a kòmanse ap sanble ak papa l. E manti byeneme? De jou an jou, l ap mache pou l sanble, pou l sanble, pou l sanble avèk papa l. Se menm jan an tou, lè mwen avèk ou, lè mwen avèk ou ne de Lespri. Se lè mwen avèk ou ne anwo, Lesenyè pran san l pou l travay lavi nou, pou l travay lavi nou, pou l travay lavi nou, jiskaske nou sanble avèk Jezi. Konbyen nan nou maten an vre, nou kapab, Lesentespri kapab rann temwanyaj a lespri pa nou, pou l di, wi, nou se pitit Bondye? Konbyen nan nou vre ki lèse l kondwi nou? Konbyen nan nou ki lèse l ba nou manje? Konbyen nan nou ki lèse se li menm ki okipe lavi nou? Li konsa li di nan pawòl li, plan ki gen sou lavi nou la ekstraòdinè. Se plan, pa pou plan pou frape nou, se pa plan pou fè nou wont, se pa plan pou fè nou parèt pi mal, men se yon plan pou ba nou yon l'avenir de l'espérance. Se yon plan pou fè nou pwospere à tous égards. Se yon plan pou fè nou bèl. Se yon plan pou fè nou, gade, fè moun pale de nou. Se plan sa a. Men, pafwa nou manke yo, nou pa jwenn li. Paske nou pa dakò pou nou viv dans l'esprit. Nou pa aksepte pou nou viv yon vi surnaturel. Vèsè 5, né d'eau et d'esprit ici, anpil teyolojyen ba yo esplikasyon ke yo vle, men nou si e sèten ke tèks sa ap pale la a, yon akouchman natirèl, pa egzanp, mwen fèt, manman m fè m, lè manman m t ap fè m, li te kase lezo, paske m fèt nan dlo. E aprè, mwen resevwa la puissance du Saint-Esprit. Donk, Jezi di si yon moun pa pase pa etap sa a pou fèt dabò, e pou Sentespri Bondye okipe w, bagay yo rele syèl la, bagay yo rele wayòm Bondye a, ou pa bezwen menm panse avè l. Se sa l di nan vèsè 5, m ap li nan pa m nan. Jésus répondit, En vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Donk, li pa kapab fonksyone kòm yon enfant de Dieu. Li p ap kapab fonksyone nan atmosfè. Li p ap kapab fonksyone nan aktivite Bondye. Paske moun sa pa fèt yon lòt fwa. Jan w te fèt la, Labib di nan Sòm 51, li di nou fèt avèk yon nati peche anndan nou. Depi nan vant manman nou, nou separe ak Bondye. Se lespri nou, li pèdi kominyon li ak Bondye. Pou nou kapab gen kominyon sa a, Se Sentespri kapab konekte nou ansanm ankò, ansanm ankò avèk Jezi. Nan vèsè 8 la, gade sa li di la, hein. Nan vèsè 8 la, la parole de Dieu dit, le vent souffle où il veut, et tu en entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient, ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'Esprit. Lè van ap soufle, ou pa fouti di, men ou te wè van kèlke pa. Konbyen moun ki janm wè yon van? Ou pa ka di bagay konsa. Ou pa ka di, van sa a m wè, gade gwòsè yon van non. Ou tande bri a, men ou pa ka wè l. Men ou kapab wè travay li fè, amèn. Si gon pye bwa la k pa byen sek, ki pa byen nan tè, on van ap pase la, l ap mete l atè. Pwisans sa van gen ladan l. E le mo ki tradui lespri avèk van, se menm tèm nan, se menm nan an grèk. Sa vle di kisa? Le Sentespri, malgre nou pa wè l, men nou kapab wè aksyon e travay ke l fè nan lavi nou. Legliz la, koute m maten an. Menm si w pa wè l, men fò m kapab wè. M pa wè van an. Men m wè si m ta gon pay la, si m gon fèy la, van ap pran l, m ap rale avè l. Paske l gen fòs pou sa. Men ou konn yon bagay, lè m bay Lespri Bondye nan lavi m chans pou l travay, vye pay, vye zèb, vye bagay ipokrizi, vye bagay mal, vye tripotay, Jezi retire yo anndan m, li lave m, li netwaye m, li sanktifye m avèk pwisans Sentespri a. Byeneme, maten an li enpòtan pou mwen avèk ou dakò e degaje nou pou nou viv yon vi ki sirnatirèl. La femme samaritaine, li te rankontre avèk Jezi, e dè lò, li te gen yon vi sirnatirèl, li te transfòme an yon vi sirnatirèl. Nou te kapab pran plizyè lòt byeneme ki te kwaze avèk Jezi, e de la etan, yo pa t gen menm vi ankò. Apot Pòl, li te gen yon vi natirèl, li te panse l konprann lapawòl, fè dega, fè anpil dega legliz, pou bat moun. Men sepandan, Apot Pòl potko janm nan limyè la vre, jiskaske l rankontre avèk Jezi. Apot Pòl gen yon kote li di, ou konnen yon bagay, wè si m ap viv kounye a, pi yon moun menm panse se pou mwen m ap viv. M ap viv pou kiyès? M ap viv pou Bondye. Mwen krisifye sa m ye a, pou m kapab kite Jezi glorifye atravè lavi m. Legliz la maten, Bondye beni w. Amen. Donk, Jezi pa t vini pou l te rann bon moun move moun bon. Bon, m di sa ankò. Jezi pa t vini pou l te rann move moun bon. Men Jezi te vini pou l te rann moun ki mouri vivan. Maten legliz la, Bondye beni w. A, nou pa konprann sa m ap di a. A, m pa kwè nou konprann. Jezi pa t vini pou l te fè w bon moun. Men Jezi te vini pou l te fè ou menm ki mouri nan peche w. Gade sa l di nan Efezyen chapitre 2, Vous étiez morts par vos offenses. Ou te mouri pa ofans ou yo, Jezi vini pou l ba w lavi. E otomatikman li ba w lavi, ou pa kapab pa yon bon moun nan prezans li. Maten legliz la, Bondye beni w. Yes, Jezi te vini pou l te fè moun ki mouri yo vin vivan. Mwen avèk ou nou te mouri nan peche nou. Mwen te avèg, kounye a mwen wè, sè limyè lemonn se Jezi. Nan Efezyen 2 vèsè 6, Labib pa sèlman di Jezi fè nou vivan non, men di lè, sa Bondye fè, Bondye resisite nou ansanm avèk Jezi e fè nou chita dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Li mete nou chita anlè, li ba nou yon ran gloriye. So, maten byeneme, tout depa, tout depa de yon vi sirnatirèl, li dwe kòmanse avèk yon tèt a tèt, yon rankont pèsonèl, menm jan Nikodèm te fè l avèk Jezikri de Nazarèt. M pral fini pou m di kisa, yon nouvèl nesans, kisa l ye? Se lè ou bay chans pou lòm enteryè nan ou a renouvle. Le Sentespri de Dye, lè l travay lavi w, kisa l fè? Li bay òm enteryè nan ou a chans pou l renouvle. Men sa lapòt di nan 2 Korentyen 4 vèsè 16, C'est pourquoi nous ne perdons pas courage, et même si notre homme extérieur se détruit, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. E sa fèt avèk la puissance du Saint-Esprit. Maten legliz la Bondye beni w. Lè le Sentespri de Dye nan lavi nou, menm si m ap granmoun, men Lespri Bondye nan lavi m. Malgre nenpòt kote m ye, Lespri Bondye ap travay lòm enteryè mwen pou m sanble avè l. Lè twonpèt la sone pou m kapab al rankontre l dan la glwa. Yon nouvèl nesans, sa l fè, se lè li renouvle an nou menm lòm enteryè nou. Yon nouvèl nesans, se lè li bay nesans avèk lespri nou ki te koupe avèk Jezi nan Jan 3, vèsè 3, Jezi di Nikodèm, si yon nonm, si yon òm pa ne de nouvo e d'espri, li p ap kapab wè wayòm Bondye a. Yon nouvèl nesans, ki sa l ye? Se lè nou delivre nan pwisans tenèb la avèk pwisans limyè la. I love this text. Bon, m li rapidman. Se Kolosyen premye vèsè 13. Men sa lapawòl de Dye di nan Kolosyen premye vèsè 13. Li di konsa, Il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume de son Fils bien-aimé. Lè Jezi rankontre ansanm avèk ou, lè Jezi pran plas nan lavi w, li delivre w nan wayòm tenèb la. Si m ta di wayòm tenèb, ou konn tout sa k nan wayòm tenèb. Ou konn tout sa k kapab pase nan wayòm tenèb. Jezi elimine sa yo nan lavi w. Aprè li fin elimine l, ki sa l fè? Li transpòte w nan wayòm limyè la. Ou pa ka gen Jezi nan lavi w, gen tenèb nan w ankò. E maten an ta bon, frè m ak sè m yo, menm jan avan w abiye, ou pase, ou mande yon moun kòman ou wè m, ou pran yon glas, ou make sure, e ou pran tout kèk vès ou ranje, li ta bon maten pou pran Sentespri Bondye kòm yon miwa, pou di le Sentespri de Dye, èske m gen tenèb nan vi m ankò? E m ta renmen sòti nan wayòm tenèb la, pou m pase nan admirab limyè Jezi genyen ki disponib pou mwen. Maten legliz la, Bondye beni w. Nou pral tèmine, nou pral fini, nou prèske fini. Donk, lè Jezi Kri fè aparisyon l nan lavi nou, li delivre nou anba men mechan an, li delivre nou anba grif ènmi an. Wayòm tenèb nan nou an al fè wout li. Donk maten an, se yon okazyon pou di Senyè, de Sentespri de Dye, ki konnen w fon fouy, ou konn fouye. Mwen fouye lavi m, chèche tout ti kras tenèb ki anndan l, mete l deyò. Si m vle sanble avèk Jezi, m vle viv yon vi sirnatirèl, m vle glorifye li nenpòt kote m ye, e m vle ba l onè li menm sèl merite. Mwen vle Jezikri abiye m avèk abiman de jistis li. Se yon tèks m kwè sè Alphonse renmen anpil, 2 Korentyen 5 vèsè 21. Labib di, Jezi sa a w ap gade la a, li pa t fè okenn peche. Celui qui n'a point connu le péché, il l'a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Ou konnen, men sa k nouvèl nesans lan, se lè mwen dakò mwen fè yon echanj. Mwen bay Jezi nati peche mwen, e li menm li abiye m avèk kisa? Avèk vètman de jistis li. Se sèl Jezi ki te kapab satisfè tribinal Jezi, Bondye a, akoz sa peche te fè nan lavi mwen ansanm avè w. Sèl Jezi ki te kapab peye pri a. E lè l peye pri sa a, li mete l disponib. Abiman de jistis, abiman blan l, abiman de sentete l, li disponib. M kwè w konn istwa sa a. Jezi envite anpil, an parabòl, yo envite anpil moun pou al nan yon fèt, men tout moun, nenpòt jan w ye, Jezi wè vini. Nenpòt jan w ye vini. Sèlman gen abiman pou tout moun. Gen abiman pou tout moun. Labib di ke gon kote k rive, tout moun te an blan, men gon delenkan, gon ti grenn ki estime sa k sou li a bon, l p ap chanje l. L ap kite sa k sou li a. Epoutan, Labib di, lesyèl gen abiman pou tout moun. Le Sentespri de Dye, frè m ak sè m, li p ap refize w. Maten an, si w kite l pran kontwòl lavi w, li va dirije w e mete lavi w an fe jiskaske li fè travay de transfòmasyon pou sanble avèk Jezi. Faktori nouvèl nesans lan se Jezi. Èske w dakò ou rankontre ansanm avè l? Li va chanje w. E disponiblite pou sa fèt, tèks la di nan Joël chapitre 2, Je répandrai mon esprit sur toute chair. Gade, pitit ou yo, Labib di, y ap pwofetize. E nou sèlman li tèks sa yo, nou li yo, nou li yo jiskaske nou konnen yo pa kè, yo pa janm aktif nan lavi nou. Labib di konsa, sitou moun ki vyeya yo, yo va gen dè sonj. E Bib la di jèn nou yo, se pa nan lari a yo pral, yo pral twerk, whatever jan tèm nan ye a, m pa konnen mwen. Se pa nan lari a y ap abiye tankou moun devègonde. Labib di jèn nou yo, yo kapab gen dè vizyon. Lesentespri de Dye kapab sele yo pou gen dè vizyon. Pi ba a, tèks la di menm, menm sou sèvitè ak sèvant nou yo, m ap desann Lespri m. So, Lespri Bondye disponib pou tout moun maten an, pou legliz. E m ta vle fè w konnen pou m tèmine, wayòm Bondye a se pa yon wayòm natirèl. E sa anpil mesye te konprann. Lè Jezi vini, nèg yo di nou sove. Nou pral montre Women sa nou, nou gen moun pa nou kounye a pou delivre nou anba grif yo. Donk nou pral, se sa k fè gen ladan yo ki te di, mesye, m ta renmen mete m pi wo, mete m agoch, adwat ou. Paske yo te panse se yon bagay natirèl. Wayòm nan, li pa yon wayòm natirèl. Nou bezwen mache avèk Jezi dan le sirnatirèl. Lè nou kite Lespri Bondye donnen lavi nou. Lè nou kite Lespri Bondye pran rasin anndan nou. Nan Matye chapitre 5, vèsè 48, li di se pou nou sen. Paske Papa m ki rele non an li sen. Se pou nou sen. E sa pa fèt avèk paske w jene anpil, paske w priye anpil, e pa sa k ap fè sa. Se lè se Lespri Bondye ou dakò pou li fè travay li nan lavi w. Nan Efezyen chapitre 5, la Bib di pou nou imite Papa nou nan syèl la. Imite Jezikri ki te mennen yon vi sirnatirèl. Jezi te display yon vi sirnatirèl ke tout moun kapab wè nan lavi nou ke n ap mache avèk Jezi. E mach ou p ap menm jan ankò. Rezilta yo p ap menm jan ankò. Lè w dakò pou Jezi pran kontwòl. Lè w dakò pou Jezi dirije w. Ke le Senyè kapab kenbe w nan gras li. Ke le Senyè kapab sere w davantaj pa pouvwa pwisans Sentespri l. E onksyon k brize tout jouk la kapab tonbe sou lavi w e transfòme w. Si tout moun legliz la rete dans le naturel, men ou menm, ou menm menm k ap tande m maten an, di w pa dakò pou w te dans le naturel. Paske apèl la pa t natirèl. Se te yon apèl sirnatirèl. Que le Seigneur vous bénisse matin.